Ey, ey, ey. Epe la men. Ki bagay epe la men sa la? Bon. Bon vye gogo sa m pa konprann ou. Kòman ou pa konprann de ki hè? M sot nan pawòl la, lè m te ta sot anndan Dominican, to dwa chè adan m mete chanm li. Men pa bay sa yo la. Kòman pa bay la? Non, e se ton sou ton, tou ve. La roujo e la roujo también. La nwa e la nwa tou. Espérate, Dominican, miche pa pale kreyòl. Sa w gen men mwen, men mwen. Oh, Miguel, Miguel, a tou sabe la guardia ta pran m frè m nan depi lè a wa nan men ki konnen m tèt dwat wi. L ap konprann sa w ap di a, gad on tenten. Li pa konprann epi rele w ayisyen, mèd pou Miguel. Miguel m konnen w pa pale kreyòl, m ap pale espanyol. Miguel, tou sabe. On bis jòn yo pran m yo mete m la de ayisyen yo kaka nan chasè la nan bis la. La bis la ta. Bay sa e li ye gade bèk a Miguel Miguel konnen ayisyen m ye l ap rele sa wi sa ke. Oye la mi pou i voye tounen. E pa la pou i fè m tounen. Gwade yo pou i fè m tounen an Ayiti. Pou i fè m travay. Oye la Miguel. La guardia ta vini ta kòlte m. M pa di anyen non paske ou konnen se ble ye ayisyen m ye. M pa gen pwoblèm oye la Miguel. La Miguel a, yo levanta la dia.